Sa nou regle menm? Nou anfòm ak Jezi. Avan yè rive, m tande nou tout t ap goumen, nou te gen kesyon pou mwen, men m la wi jodi an. Sa te fè nou fache a rezon? Ah, men m la, mwen vini pou rezon, sa k fè m rele nou, men m la. Tout moun ki gen kesyon pou mwen yo, m la m ap tande yo. Ou vle poze m kesyon an gason oubyen l ap kite m poze l? Ou mèt poze l. M ta renmen konnen siyifikasyon manje sa w te ba nou aprè a. Manje an? M ta renmen konnen kote w soti avèk koutim manje sa w te ba nou. Ah ben ok, sa e kesyon pa w la? Ok. E ou menm Gracio? Men mwen baz, m ap tann repons ou paske tout moun e sa yo ta renmen konnen wi baz. Nou tout gen yon sèl kesyon nou gen? Wi, paske mezanmi pou pote nou manje sa yo ba nou. Ban m esplike nou yon bagay. Nou konnen m renmen nou anpil. Pa vre? Sèt fwa si m vin rive nan yon pozisyon mwen pa konprann love ditou. Mwen chonje avan yè mwen te vrèman an kòlè. Kote ke m te fè yon revelasyon, mwen te wè Love gen yon moun li t ap, li t ansanm avè l, ke m pa t janm chwazi di l. Love? E nou konnen tèt mwen p ap ban m manti. M te wè nan revelasyon kote l ap vole, l ap jwe avèk moun nan nan dòmi an. Kisa? Amen. Talè manman baz. Men Love la, e pou Love di, èske se vre? Love e vre? Ou gen yon moun vre ou t ap vole? Oh non cheri kòman sa m renmen l ou konnen m te ka tou di sa. Se yon vizyon wi l di w li pran, li pa di w li wè l non oh. Non, tèt mwen, non, tèt mwen p ap ban m manti, pa fè sa medam. Tèt mwen p ap ban m manti, ok? Manman baz gen lè w pa se vre non jan w te di l la. Ban m di nou, medam, mwen renmen nou tout. Wè nan soufrans ke m te ye, e sa fè w wè kote levanjil pase, m pa vle pase kote moun levanjil sa yo pase. Depi m tande yon moun vin di m Jezi renmen w, m ta voye l anlè, m bliye atrap li. Ban m di nou, medam, paske jan m soufri nan maryaj an detrès, m pa ta renmen nou soufri nan jan de koulè maryaj sa yo. Se sa k fè m toujou la m ap veye, voye zye sou nou. M toujou ap siveye nou medam. Èske jan m te soufri an m ta renmen nou soufri konsa? Non medam, m pa ta renmen nou soufri menm jan avè m. Paske m renmen nou. Èske nou ta renmen pou nèg, pou nèg la ap maltrete nou, nèg la ap bat nou tout jounen? Medam, non m pa ta renmen sa. Si nou ta konn ki jan de mizè ke m te pase nan maryaj mwen, m pa kwè nou yonn t ap santi pou nou kontan pou nou ta gon moun nan vi nou. Tèlman m te soufri. Sa vin rann ke mwen vin zanmi nou. M vin moutre nou. Pa wè nan kisa m te mete nou? Bwa se kase ponyèt gason. Lè m vin wè sa pa bon pou nou, m vin pran desizyon m, mwen pa kite nou pran lari ankò. Men imajine nou byen. E paske m pa ta renmen mal pou nou rive nou. Men poukisa nou oblije ap fè m fache mwen menm? Nou pa fè w fache. Ou panse nan tèt ou nou fè w fache men nou pa fè w fache non. Manman baz. Bertine. Ou genlè jalouz anpil. Anpil. Sitou pou nou menm. Ou pa t menm bezwen poze kesyon sa monchè. Manman baz. M gen yon kesyon pou ou. E pa yon kesyon, yon bagay m anvi di w manman baz. Pale, mwen prè pou nou. Manman baz, fòk ou konvèti manman baz. Pouki ou pa konvèti pou al legliz pou priye Bondye? Woy, wè. Ou konn poukisa m pa leve kite w la? Ban m di w poukisa m pa leve. Wè levanjil sa yo, mwen di w sa ankò. Se pa mwen mwen janm vle wè. Lanmou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj ka di. Paske w wè, jounen jodi a m te tonbe nan maryaj an detrès mwen, si e pa t manman m ki te yon levanjil ki t ap di m fòk mwen marye, pou m te pase tout mizè sa yo, pandan w di m konvèti an, m pral esplike nou kòman ke m te gen yon mari anndan kay aprè maryaj mwen, kòman l t ap maltrete. Mezanmi hey m resi mele depi yè nèg sa sòti nan kay sa lal travay de nwi l pa rantre malgre m rele li pa janm pran telefòn ankò l vin la m pale avèl bon kalòt ap kouche m kalòt ap kanpe m bon m pa konn kisa m fè nèg sa senyè bon vwazin nan biwo a li marye se lanmou k gen nan kay li mwen menm depi nèg sa rantre okòmansman nèg sa pat konsa senyè di m sa pou m fè si se lapriyè pou m lapriyè. Pou m konnen kisa pou m fè paske nèg la tounen yon dyab pou mwen, yon maryaj an detrès pou mwen humm. Wouyy senyè oh kon l vin la ou wè men kiyè pou li kon l vin la tou pitit oh kalòt ka pran m kalòt ka kouche m. Pòt isi a toujou ouvè. A pòt la gen kle. E tanpri pou mwen. An m pase chache. Oh, an poko cheri, ou sot travay. Depi ou sòti, se konsa w pase, m ap vin salye w kote w pa okipe m menm. Kòman w pase jounen an cheri? Ban m di w, se w konnen jan m te fatige la a, se. Ah, sa w genyen? Men cheri, depi yè m pa wè w cheri. Depi yè w pa. Men kòman w fè konsa depi yè w sòti cheri? M al travay depi yè nan maten, m fè jounen an deyò, m fè sware, kounye a w ap di m depi yè w pa wè m. Men cheri, m rele w, ou pa pran telefòn nan. M pa pran l. Ou pa wè konbyen apèl mwen ba ou? Mwen rele w dirèk ou pa pran telefòn nan cheri. Bon kilè w ap chanje cheri? Kilè w ap chanje cheri? Kòman jounen an te ye pou w cheri? Ki jounen? M pa gen jounen m pa gen nwit. W ap di m kòman jounen m te ye. Ou nonm m ta mande kòman m te. Epi tou mwen m te kite bagay pou ou. M te kite manje pou ou cheri. Kòman w ap pale avè m konsa? Ou te kite bagay pou mwen? Omwen w ta mande m kòman nwit mwen te ye nan travay la oubyen sa k fè m te dòmi deyò, ou pa menm mande m kòman. Epi kite se kò m te vin avè l. Sa m ta pral di w la? Ou antre w pa di m bonswa. E depi yè men ki yè, e pa dabitid ou konn sòti pou pa di m, kèlkeswa w ap maltrete m pou pa di m w ap sòti. E pa enkyè, epi m ap fè w sispann radote nan tèt mwen la wi. Bon cheri sa w ap di la cheri? Men cheri ou poko vwazin yo, pa bezwen pale fò, vwazin yo ap tande, m pa janm tande vwazin yo ap di malpwòpte, malpwòpte, madanm li malpwòpte non cheri. Ah, vwazin, vwazin, sa m bay vwazin regle pou mwen? M ap viv, yo mèt peye la, yo mèt ban m manje. Cheri pa pale fò non pou mwen, moun deyò pa bezwen konnen kòman n ap viv. Gad, depi w ap touche m nan, m ka fout w move souflèt wi. Bon cheri poukisa w ap fè m parèt? Non, tande, tande, m pa renmen moun anmède m non. Depi w vini cheri se sou kò e cheri. Ou menm tou ou pa pèdi wòl ou antanke fanm nan kay la? Men m rele w be. An nou pale bon, ou wè si, bon si w ap pede anmède m si m jwenn ki ran w la m fout ou deyò. Cheri, bon poukisa la tout sa cheri? Cheri. Gade, an verite, ou wè si w pa met deyò yon kote la, si w ap pede anmède m toujou m met ki ran w deyò. Bon vini cheri, men m pale w pa pale avè m. Sa m pral di avè w? Se diskisyon santi pou w ap fè pou avè m cheri. Bon poukisa m te oblije marye? Poukisa m oblije marye nan maryaj an detrès la? Men o kòmansman e pa konsa w te ye. Poukisa w te oblije marye? Wi, poukisa m te oblije marye? Kòm lè m t ap pran w nan yon ti sak zòrye m te pran. Li la, ou sonje m te sere l. Men cheri tout sa pa bezwen repete cheri. Sa vle di se yon nèg ki pou, se yon gason ki pou te pran m, ki pou te ban m valè cheri. Sa k ap rele m konsa la? Cheri m ap pale avè w e telefòn nan ki enterese w. Sa, cheri m ap pale avè w. Cheri men manje m kite pou ou cheri. Depi m. M pa bezwen manje. Cheri m ap pale avè w. Cheri m ap pale avè w. M pa bezwen manje madam. M ap pale avè w cheri, se pa telefòn nan k ap pale avè w. Ou pa gen tande menm. Kòman m gen tande a? Men si w rantre mare m ye depi yè w sòti. M ap mande w. Cheri. Tande, chita la. Cheri m ap pale. E la m mete w chita a. Ah, sa w genyen? Vin chita m pale avè w. Depi yè w sòti fò w di m ki kote w t ale. Fò w di m ki kote w te ye cheri. Se pa nan travay m di w m te ye. Ou pa nan travay cheri. Ou pa t nan travay. Paske kòman fè lè w konn nan travay w al fè de nou konn rele m tout nan. Sa k ap rele m la? Kounye a m vini. Kounye a telefòn ou ye sou silans. Telefòn ou ye sou silans ou mete l kounye a. Telefòn ou ye sou silans ou mete l. M ap rele w talè cheri, m ap rele w talè. Ban mwen kiyès k ap rele w, w ap di cheri an. Wi. M ap kite kay la pou ou tande. Oh Bondye, gade tray mwen Senyè. A yon maryaj an detrès ki soti pou l touye m. Nèg la nik rantre se sou gè l vin avè m. Wi, m oblije kite kay la. M pap ka rete, m oblije kite misye pou m ale. Alò manman baz, pa rapò avèk sa k pase w nan lavi w, se konsa w met entèdiksyon pou nou tou? Nou, ban m esplike w. Ou wè sa m sot ap di nou an? M montre nou, m esplike nou rezon ki fè ke tou mwen pa vle pran nou pran gason. Nou wè kòman. Èske nou ta renmen pou nou ta marye pou maryaj pa nou an, pou nou ta vin soufri menm jan ansanm avèk mwen? Men non manman baz, talè. Men tout gason pa menm. Gason pa w la ka fè w pase mizè men tout pa menm. Pa Tout gason, cheri tout gason se menm pa gen diferan nan yo. Tout se menm, pa gen diferan nan yo. Meyè solisyon se pa pran nèg menm. Non, meyè solisyon pa pran nèg menm. Sitou pou gason ayisyen ki pa konn jan pou yo trete fi. Anben, manman baz sèl sa m ka di w fòk ou pran Jezi paske san Jezi pa gen anyen. Li se chemen, laverite, lavi paske w wè sa k pase w la. Li pase sèt men se pa yon rezon pou abandone chemen legliz. Depi w pa vle konvèti w ap ret nan baz ou a pou kò w. Sa a nou bagay. Kòm ou di m konvèti wè moun sa yo, moun ki moun tande k rele levanjil sa yo. Kote yo pase m pito m te di m yon lòt bagay. A manman baz vini manman baz gad yon koze apa w ale. Manman baz ou pa ta fè nou sa ou k rele nou epi e sa w fè ou vire w ale ou kite nou la. A medam m pa ka konprann bagay sa medam li pa nòmal. Manman baz pa ka fè nou sa la. Anfen sa fè 2 fwa ou 3 fwa. Plizyè fwa m pa ka konte. Manman baz rele nou nou vin la epi se konsa l vire l ale. Epi pa menm vire gade nou non. Manman baz sa, manman baz gon pwoblèm. Pwoblèm manman baz se Jezi li ye, li pa lòt ke Jezi. Li pa vle al legliz. On démon k fè l sa wi. M pa konprann nou ditou, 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 mezanmi. Si m di m konprann manman baz medam, jamè m pa konprann. Sa k ap pase nan tèt li konsa? Paske maryaj li a te pase an detrès, nou menm tou li sipoze mete nou nan menm sitiyasyon an. Kounye a manman baz te pase yon ti vidal tan ap fè kò l dous a mari l, l ap byen bwase. Nou menm pou nou pa pou nou pa bwase tou, pou nou pa konn dousè gason. Ann ale tande medam. Konnen kòm se ou menm ki toujou fè kolòn li. Non, m konn manman baz lontan sèt, men se pa yon rezon pou manman baz menm pran nou, pou se konsa l ap fè bagay yo, ou konprann. Pase zetwal. Gade, bèl madanm. Bèl madam. Bonswa granmoun. Kòman ou ye? Mwen byen, granmoun. Ou konn kote m soti? Kòman kote ou soti a? M vin nonmen nan bwat pwoblèm sa. M ap kouri pou pwoblèm pou m nonmen nan pwoblèm ankò. Gade, Men mwen, granmoun. Se pa kesyon de pwoblèm. M ap ofri w je, Jezi, m pa konnen si w fè lapè avèk Kris deja. Poukisa m bezwen fè lapè ak Kris? Mwen m pa gen bagay m pa vle tande vye moun levanjil sa yo. Vye levanjil gate sa yo. M pa vle tande yo non. Madam, bèl madam, gen moun ki te gen plis pasyon nan tan avan yo wi. M pa gen levanjil sa yo. Lè m di w m pa vle wè moun sa yo, m pa menm konnen si se pa yon vye levanjil gate parèy ou ki te fè m tonbe anba maryaj an detrès ke m tonbe a. M pa menm konn se pa yon levanjil gate menm jan avè w. Gade madanm, nan laj ke m rive a la, se pa jèt sèl Jezi Kris te ka fè m rive nan laj sa. Ti jèn alèkile yo tèlman frekan vre, m dakò gen vye moun nan levanjil la, paske gen plen biznis k ap fèt. Men ban m di w bèl madam, pa okipe moun k ap fè biznis yo tande. Ban m di w yon pawòl, ou wè ban m di w yon pawòl, ni pa gate san m, ou wè nan sa m soti la, pa gate san m granmoun. Bèl madam. Granmoun pa gate san m e sa m di w. Bèl madam. Afè levanjil ou an. M di w pa gate san m a tout levanjil ou an. M ap priye pou ou wi. Ban m di w yon pawòl. Sanble se yon jou w ta vin jwenn mwen nan legliz. Granmoun ban m di w yon pawòl. Mwen menm wè depi m wè moun levanjil sa yo ta tonbe m ap kite yo mouri. Tèlman m pa vle wè levanjil yo. Paske levanjil yo twò pa bon. Aprè m te fin, si manman m pa t levanjil, pou manman m te rantre anndan legliz, lè m te vin, pou manman m, manman m te panse fè yon pitit, li te panse lavi fini pou mwen. Li te pran m, li kouri pran m, marye m. Fè m kounye a, nèg la ap maltrete m, kalote m. E m te jwenn nèg la a yon bib nan men l, sa k ap touye m nan. A yon bib nan men l, l ap bay levanjil. E sa l ye, se yon levanjil gate l te ye granmoun. Granmoun gade m byen, ou wè lè w wè m nan lari a, depi se mwen w wè, piga w ban m levanjil. Ban m di w bèl madam, Jezi gen sèl pitit li a. Li voye l vin mouri sou lakwa pou nou. Ou konnen? Paske, si Jezi pa t vin mouri, peche mwen menm avè w te wouj kòm lakamwazi, nou pa t ap la jounen jodi a. Paske Jezi Kris te epav. Mwen m pa epav. Bèl madam, m konprann sa w di a. Mwen menm m te ka nan sitiyasyon sa w di a. Paske Jezi Kris te epav. Mwen m pa epav. M gen pou m priye pou ou, tande. De epav parèy. M pa konnen kòman w rele. De epav parèy ou tande granmoun. De epav parèy ou epav. Jezi Kris te epav. Levanjil gate. Li pou nan lè m rive a Jezi pou wè wap pre jouman pou ou hein map priye pou li paske li pa konprann sa kap di a paske poul di nan lè Jezi te vini mouri sou lakwa se paske Jezi te enpav li pa konnen sa ki ta ap di a se menm jan ou te di sa sou lakwa Jezi padone yo paske yo pa konnen sa yap fè ou konprann antouka e ban m wè si ma rive lotbò a e. Humm Jezi aswè m pap dòmi pi rezon paske li mank de Jezi m nan respè ou konprann. Se sa. Ou konnen ou kòmanse antre nan laj. Vye do a wi. Pa konn kote yon moun ap soti la, pa mwen. Pase, si se pa sèl levanjil m te ye, fi a gate sanm lòt bò. Pase, Jezi pa ka sèlman gen pitit gason nan voye vin mouri pou dam nan kanpe li konsa. Se yon enpav Jezi a te ye. M ap priye pou li. Tan m pase la, li jete Bib la. Oh! Ansyen Moyiz. Se pa gen di. Gade, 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 gade. Kòman nou ye pa? Gade, gade. Men, nan liy nou ye. Wi. Ou koute lakay ou m pral la wi baz. Rete, rete, rete. Lapè avè w wi. Amèn, amèn wi. Monchè. Lakay ou m pral la wi. Sa gen menm, sa gen. Men ou konnen pastè, depi jou ke nou kontre a, nou pa janm kwaze. M rele w sou telefòn ou m pa jwenn ou. Ou konnen ou menm ou pa nan bagay WhatsApp la bon. Non monchè, gade. M chèche w sou WhatsApp m pa ka jwenn ou. Ou konnen m fin grandèt, kounye a se ti bagay bouton yo wi. Ou konnen, depi m di alo, ou konprann. Paske nou menm, nou menm nou gen moun Ayiti, se vre men depi nou di alo. Pa gen kote. Epi, sa k pi wòl la, depi w gen sa, men, lapriyè a pa gen kote w pa prale. Ou konprann? Sa k mete w, sa. Bon, paske m pa vini pou m tèlman rete non, men m vini pou m vin fè yon ti pale. Ou sonje ke, ou sonje sou pawòl ke m t ap pale jou an, m t ap pale de fiyèt la. Pa di m nou gentan kite non. Oh non non, pastè, pa gen sa pyès. Pa gen sa ditou. Pa gen kite ladann. Paske nou konfime ke sa ta sanble ke, sanblere ke se Dye menm ki bay li. Pa gen kite nan sa. Ditou. Ebyen, Frè Kendy, pa di m ou lage kò w nan vakabon kounye a. Se bagay maryaj ou t ap vin esplike m la. Se sa m vin di w menm, egzakteman. Rete, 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 rete. E daprè jan sa ye, kòm m te esplike w deja, tifi a, li t ap pale avè m, li te di m li nan yon baz. M te di w sa, wi. Li te di li nan yon baz. Li di m, baz. Bondye rachte li. Bondye ap rachte li. Men jiskisi li poko soti nan baz la non. Sa vle di m ap ede l anpil la a. Se pa bagay ki fasil. M di w sa deja. M di w sa deja. Lapriyè se kle. Pa gen kote. Gade! Menm si w wè lè, menm si w wè lèzòm bare nou. Gade, toutalè a la m sot preche. Mwen ou konnen m toujou ap fè misyon. Ah, ok. Oh. Gen yon dam kontre m lè m ap preche l levanjil, m ap di, men kòman Jezi a te ye, men kòman n bon. Dam nan di se enpav, oh! Jezi a te ye. Ki fè l vin mouri. Ki fè l te vin al mouri sou lakwa, se enpav li ye. Men m pa di l anyen paske ou konnen, etap sa yo, frè Kendy, ou konnen lè nou te jèn ti gason, malgre se jèn ou ye wi, m te pase ladan l, ou konprann? Men se sa k fè m oblije pa teni kont de li paske m te ka nan sitiyasyon m poko konprann levanjil. Ok. Men kòman sa ye la? Alò Bondye ap padone l. Kòman sa ye? Paske men si pa ou konnen moun legliz yo rele men bon. Bon m kòmanse pou m esplike w bagay la egzakteman paske m te rele moun yo Ayiti, m pale avèk yo paske li pa gen pèsòn isi a, li gen yon sè l, kòm m te di, sè a li rete jis nan Konsepsyon. M te eseye ba l pale ayisyen, e sa yo te di m. Wi, sè a rete, sa vle di sè a pa nan vil la la. Kounye a la, m te oblije rele fanmi an Ayiti, m pale avè yo. Yo byen apresye m, monchè. Yo byen apresye, yo akeyi m, waw, m damou. Monchè, frè Kendy, pa gen sa Bondye pa ka fè. Bondye ka fè. Paske depi ou wè yo akeyi w, m konnen avèk lapriyè ou ak lapriyè moun legliz la, menm moun yo ta gen move lafwa, men kanmenm, Leseyè ap fè yo remèt sa. Bondye ap fè sa. Bondye ap fè tout bagay. Men e sa kilè oubyen kilè w ta renmen pou maryaj la fèt? Mwen frè Kendy m pa, ou konnen Ebyen. Ah, m fin granmoun pa, ou kwè m ka al nan maryaj kounye a frè Kendy? Mwen menm k ap rete, se Ou ka ale bò adye, mwen menm k ap yon papa pou mwen. Lontan frè Kendy, lè moun legliz ap pale, se konsa yo fè ke lontan. M pa konnen. Ou pa t konn nan reny sa a non. Ou wè se Mon amour, ah, eh. Monchè. Bon baz, men map bezwen fè menm bagay sa pou mwen nan maryaj la. Ou kwè map kapab fè Kendy? Bon m fin m fin gen nèg. Ebyen men wap degaje w kanmenm paske bon e ou m vle. M pap gen tèlman twòp ketez ladann. Ou konprann? Map bezwen tou senpleman ansyen sa yo pou vin pote benediksyon. Pou vin pote, bon bon, kanmenm frè Kendy, sa pa depann nan lè maryaj ap fèt la m panse map la. Men wap la. Alò nou poko planifye jou an non, nou poko gen lye, ou konprann? M pral chita pale avèk demwazèl la epi m konn ki jou nap fèl. Men ou pa janm vin a fiyèt la moutre m non frè Kendy sa k pase. Map vin avèl, map vin avèl. Ebyen avan maryaj la, menm se 3 jou aprè avan maryaj la map gentan vin avèl. Omwen m ta priye pou nou. Ok, ok pase byen. Pase. Mèsi pou ide a. Sa wap fè a la, maryaj ou tande a. Gen maryaj ou fin fè frè Kendy. Maryaj sa ka tounen kont wi, gen de maryaj ki gen difikilte. Li vin tounen maryaj an detrès wi lanmò. Pase pèsekisyon pasi pala e lè w vin marye, se pa ti bagay w antre pran. E sitou, sitou fiyèt la te nan yon baz. Frè Kendy, m konnen Paske son, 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 kòman m te ka di, yon defi wi l pral pran la met devan l. Paske l nan yon baz wi. Frè Kendy ban m di w yon bagay. Ou poko, ou poko, ou pral apèn marye, mwen m marye deja. Wi, wi. Pase si w wè jounen jodi a la m gen 45 an a madanm nan, madanm nan ou konnen madanm nan mouri. Wi, wi, m konnen. Men, E pa de pèsekisyon non. Gade gason, lè w wè moun nan li te deyò al mennaj avè w, lè l vin andedan kay la se yon lòt bagay wi. Se yon lòt vi wi. Sa vle di tout sa k te deyò a vin ènmi nou wi. Yo pouswiv li. Ban m di w, menm moun ou wè ki kolonn baz yo, si yo pa vin pèsekite l se pwazon. Pase 1, si l te konn antre kòb nan baz la, l pa vin la ankò. Gen pèsekisyon. Maya vin an detrès nan pon. Bon. La se sou jenou wi pou rete. Sou jenou. Bon, avan nou la, mwen m la, kote m ye, m anpi a ansyen an la. Sa w tande a, epi. Gade, frè Kendy mwen menm la. Lè batri m fèb. Gade, Bondye fè w pa t sou priz tou. Se sou kontè pa w te ye. Sou kontè pa m. Batri w fèb, pa gen edh, pa gen anyen. Lontan m konnen se edh ki bay kouran nan vil la. A men kounye a sou enèl nou ye. Ou pa gen kouran, poze nou isi. Pral pran yon dine lakay la wi frè Kenny. Ok. Sa fè lontan wi. Sa fè lontan. Vrèman bon. Mezanmi pase. Monchè m vin grandèt konnya. Jan w wè bagay yo se konsa wi. Ou gen pou rive nan laj sa tou wi frè Kenny. Amèn wi. Sa fè m plezi anpil. Mwen menm tou wi cheri. Epi wè w deja. Mwen menm tou. Paske ou konnen avanyè, sa ki fè m plezi, m prèske pa dòmi non. M ap panse depi lè ke m rele, m rele moun yo. Waw. Ah wi. E konsa manmi gen bon jan. Wi, konsa manmi. Ou konn sa l di m? Li di m depi lè w fenk fèt, li wè w ap fè moun serye. M sezi wi mwen menm. E vre. Alò mwen m ap mande kòman moun fenk fèt pou gentan wè l ap fè moun serye. Alò m pa konnen, ou konnen granmoun sa yo gen sekrè yo, yo bagay. Ou konnen m leve avè yo, ou konnen tout bagay. Yo konnen vrèman. Sa w, tout sa w di m yo, sa yo di m yo pa gen okenn diferans avèk li. Se sa egzakteman jan w te esplike m nan. Se sa yo di m. Men sa k ap fèt la, bon kòman baz sa menm ye menm? Ou te pale m de baz sa yo, m pa bliye non. Ah pitit, baz sa menm ou konnen. M t ap pale avèk ti Samina. Ou konnen. Ou kwè ou konnen ti Samina? Non, ou poko montre m Samina tèlman. Ah. Vedou, m t ap pale avè l. Ok. Moman la. Li nan baz lan tou? Wi, li nan baz la. M t ap pale avè l. Nou gen pou nou kite baz. N ap kite l. Ah, n ap kite l. Ok, n ap kite baz la. Pran Jezi tande, pran Jezi tande. Paske kòm ou menm ou deja nan chemen an deja. Ou konprann, m espere ke tout bagay ap chanje. M di l sa deja, m gen pou m konvèti. Ah bon? Ke m pa gen, m pa lontan konvèti. Men poukisa, baz sa, e levanjil yo pa jwenn wi.